Hello, hello guys! Bonjou, bonswa, sa depan de kilè w ap gade videyo a. Pou moun ki pa konnen m, ou sou paj Didine for Life. Abòne si w poko fè sa, pataje videyo a, kite yon kòmantè pou di m kisa ou panse. Epi, let's go! Ann fonde yon fanmi. So, sijè jodi a ke nou pral pale de li, se jèn fi ayisyen, ayisyèn. Jèn fi ayisyèn ki fè timoun bonè. Ki avantaj ki genyen nan sa? E ki dezavantaj ki genyen nan sa tou? So, yeah. Premye bagay, an Ayiti, sa depan de posiblite paran ou, yo toujou di ke ou sipoze tèmine lekòl ou, ou sipoze ap travay ou nan inivèsite oubyen relijyezman yo konn di fòk ou marye. So, yep, n ap pale de dezavantaj yo avan tou. Si w ap viv Ayiti, li gen anpil dezavantaj pou ou menm jèn fi ki fè yon timoun bonè. E ki premye dezavantaj ki genyen, se ke si paran w pa gen posiblite. Epi pou moun ou fè timoun nan, li pa gen posiblite tou. So, sa vrèman pa nan avantaj ou, paske ou pral pase mizè, ou kanpe karyè ou, ou fè yon pa an aryè. So, m pa di lavi fini. Non. Lavi pa fini. Paske yon timoun se yon kado Bondye bay, ke ou menm ou ta sipoze pwoteje e ede l konstwi yon avni. So, lè ke ou pa genyen pou kont tèt pa ou epi ou fè youn, li vin pa nan avantaj ni ou menm ni timoun nan. Dezyèm bagay, se lè ke ou pa gen yon pwofesyon an men, tankou, oubyen e pa sèlman pwofesyon, ou pa gen yon biznis w ap antreprann, ou pa gen anyen nan kalbas tèt ou. Epi ou fè yon timoun, bon, si paran, tankou papa timoun sa ta lage w, li vin pi mal pou ou toujou. Paske, non sèlman w ap vin pase mizè pou okipe pitit la pou kont ou, epi, si paran w pa ba w yon èd, ou pa gen okenn biznis w ap fè, sa pa nan avantaj ou ditou pa. Twazyèm bagay, ki pa nan avantaj ou ankò, sa depan a ki laj ou fè timoun nan, ou vin fè yon ane de reta. Si ou te lekòl, ou vin fè yon ane, paske timoun pran yon ane. Paske a 9 mwa epi 3 mwa akouchman an, si ou vle, si ou gen mwayen, ou kab mete l nan gadri. So, ya, se 1 an l pran. Ou fè 1 an sa chita, ou p ap aprann anyen. W ap sèlman panse avèk gwosès la ki ka mennen strès. Si w pa gen mwayen, ka fè w strese. Kounye a, m p ap bay tout detay yo nèt, paske m pa vle fè videyo a twò long. N ap pati pou avantaj. Avantaj ki genyen, si w Ayiti, si w Ayiti, paran w gen posiblite, oubyen ou menm tou, ou te gentan aprann yon bagay. N ap pale de aj 18, 19, 20 an. N ap pale pi de minè yo, paske an se sans m vrèman pa ka di anyen de li menm. E avantaj ki genyen lè ou fè yon timoun Ayiti epi ou gen posiblite pou okipe l, li bon pou ou. W ap kapab, ou yon jèn manman, w ap avanse avèk pitit ou, ou lekòl, si w vle w ka toujou kontinye lekòl depi w gen posiblite a, si w gen mwayen. Epi w ap ka bay timoun sa yon fòmasyon, yon edikasyon. Sa se lè w gen mwayen. Si w pa Ayiti, si w nan peyi etranje, ann kòmanse depi nan Sendomeng pou rive nan lòt peyi yo. Ou gen anpil avantaj. Ya, menm si w pa ta papa timoun nan, ou gen anpil avantaj. Paske, gen lopital gratis nan pifò peyi ke mwen menm mwen envestige. Tankou mwen menm m ap viv an Repiblik Dominikèn, lopital gratis ki diferan de Ayiti. Si w pa gen lajan, ou pa kab al lopital. Gen lopital gratis men m pa wè yo. Paske mwen menm, m konn ale m pa wè yo pran swen moun jan pou yo te pran l lan m pa wè. Epi, w ap kapab jwenn, gen lekòl tou, gratis. Sa pa vle di ke timoun nan p ap byen aprann. Paske mwen menm m wè timoun yo byen aprann. Si timoun nan depi l piti lekòl la li enterese, l ap byen aprann sa y ap ba l la. Enterè ki genyen ankò, ou vin yon jèn manman. W ap grandi, pitit ou ap grandi, ou pa vin fè timoun nan nan ta. Lè w fè timoun nan ta, m pa di l se yon pwoblèm non mezanmi, m pa di nou pa tann. Lè w fè yon timoun nan ta, sa li tout chans pou fè sezaryèn. Depi w te gentan kòmanse nan trantèn yo, se sezaryèn li plis. M pa di w ap fè sezaryèn dirèkteman non. plis pousantaj pou fè sezaryèn. Lè w fè timoun nan bonè, li pi fasil pou pouse pitit ou. Epi nan lòt peyi, gen peyi ki bay èd lè w gen timoun piti. Yo ba w èd avèk timoun nan, e gen peyi tou, ou ka al lekòl, tankou isit la nou ka al lekòl le swa, epi nou al travay le maten, sa depan. Ou ka etidye nenpòt, anpil bagay, gen anpil opòtinite, bagay pwofesyonèl ke ou ka aprann, san ke ou pa menm peye yon goud depi ou rive isit la ou al lekòl, anpil pòt ap louvri pou ou. Ou sipoze al lekòl. Se kle siksè a sa. Apre sa, pandan w ap travay, w ap okipe timoun nan, timoun, w ap okipe timoun nan, w al lekòl le swa, w ap aprann yon bagay. Bon, kounye a vin pi fasil paske bagay yo fèt anliy sou entènèt. Nan telefòn ou, w ap aprann, w al lekòl, ou make sure ke ou fè yon biznis, yon bagay ke ou ka antre de gouden ansanm avèk li. Ou lwe yon ti kay ki nan nivo ou, mete nan mezi pye ou. Epi, ou viv avèk ti pitit ou, ya. So, konsèy mwen, si w gen mwayen, fè pitit ou bonè. Si w pa gen mwayen tou, tann lè w. Paske vi manman pa fasil. Se tout sa m te gen pou nou jodi a. M swete nou te renmen ti videyo a, nou abòne, nou pataje. Epi, make sure ke nou kòmante, di m kisa nou panse. Bye bye, m renmen nou anpil.